w ap deranje moun nan, w ap fè sa, ou manje deja? Mesye pale mo, mesye pale mo, mesye pale mo. Manje, papa. Mesye pale mo, mesye pale mo. Jan m konnen w fòkè. Ki stil de fanm ou renmen menm? Ah, yon bèbè, ah, yon bèbè m ta renmen marye mwen. Kòman bèbè a, mesye pale mo? Pale avè nou, kòman bèbè a, kòman bèbè a? Konprann, mezanmi. Imajine toi bien, lè m antre ta, pou l ap fè sin, epi mwen menm pou m pa ka sipòte l, pou m etèn limyè a. Mesye pale mo, mesye pale mo, mesye pale mo. Oh, ou menm ankò. Jis 2 minit, silteplè. Silteplè, ba nou yon ti istoricité de lang fransèz la. Men la langue française, se yon bagay ki senp. La langue française est née en France, grandit au Canada, assassinée en Haïti. Kòman asasine an Ayiti a? Kòman asasine an Ayiti a? Assassinée en Haïti par les limena k ap di la soleil de ça. Mesye pale mo, mesye pale mo, sa k gen la, sa k gen la? Pwoblèm peyi a, pwoblèm peyi a? Bagay ki pase legliz mwen an maten an la, papa. Oh, sa k pase, sa k pase? Pale avè nou non. Pastè legliz lan ki di nou kanpe, li pral priye pou nou pou biznis nou. Tout fidèl yo kanpe. Voup, menm kote a, mèt mòg la kanpe an premye. Jiskaprezan la, e BSAP ki pral dèyè, misye nonmen fidèl yo. Rete! Ki pa konn pa konn sa l ap di yo se reyèl. Se reyèl.